Bonjou, bonjou, bonswa, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Kite m di nou, maten an gen yon moun ki repòte m kote ke gen youn nan gwoup WhatsApp yo ki bay tèt yo kòm pretèks ke yo se yon gwoup selibatè kote ke tout moun ka chèche moun, mennaj, fi kou gason. Men, gen youn nan bagay ki fè m tris, M ap atire atansyon nou sou sa. M konnen de nos jours anpil gason pa gen fanm, anpil fanm pa gen mari. Paske youn nan rezon k fè sa fèt, se paske lontan m sonje lè m te adolescente, kòmsi dèfwa lè te konn gen bis diyite, oubyen lè w konn prale nan an pwovens, pandan w nan wout lan, li fasil pou w antre nan yon konvèsasyon avèk yon moun, dèfwa konn fè, ki konn menm debouche sou yon relasyon seryez aprè. Men vi kounye a ke tout moun tèt anba nan yon telefòn, dèfwa moun ki te ka mari w lan sou kote w la, ou pa rann kont. Moun ki te gen dwa madanm nan, madanm ou an chita kote w nan machin nan ou pa rann kont. Chita sou plas la kote w la ou pa rann kont. Gen dwa nan travay kote w ap travay la ou pa rann kont paske nou tout fokis tèt anba nan yon telefòn. Kounye a ki fè nou vin dezespere ap chèche moun tout kote, kote ke nou menm mete vi nou an je. M konnen tout moun se open mind, moun fè sa yo vle, omoseksyalite, biseksyalite, whatever, sa e vi moun, m pa rantre nan bagay konsa. Men sa ki danjre a, se lè ou wè fi yo vin pi mechan kounya. Se fi k ap mache vyole gason. Nou p ap konprann sa m pral di nou men m pral esplike nou kounya. Nan gwoup WhatsApp sa a, gen yon demwazèl ki te gentan ap ekri yon mesye. On ti brenndjenn, bon, m pa kwè se ta yon mesye, on ti brenndjenn. Kounye a konsa gon lòt moun ankò ki vin ap ekri tou. Menm kote a la, demwazèl la di, men gen moun k ap ekri avè m deja wi. Li di, men si nou vle n ka ekri a nou twa. Lè yo fè yon ti gwoup a yo twa, y ap ekri ansanm. Kòmsi se tip moun ki pral fè triyo ansanm. Triyo, nou konnen gen plizyè tip triyo. Triyo a gen dwa se de fi, on gason, gen dwa se de fi, gen dwa se de gason, on fi, tout bagay sa yo. Men sa ki tris lan, se ke fi an, se li ki di konsa ke li menm nan triyo a pa gen pwoblèm fè ansanm avè l, men li swete ke pou mesye a fè sèks avèk lòt nèg la tou. Men malerezman pou youn nan mesye yo, lòt nèg la gen zam, li mache ak zam li nan jou rankont sa a, kay kay youn, kay kay demwazèl la. Li gentan ranje avèk eleman ki gen zam nan, genlè aparaman se li gen plis bras, li vin plis kwoke avèk sa k gen zam nan. Kounye a nan relasyon an kòmanse fè afè yo bagay, kounye a li di mesye a konsa, e lòt la ki pa gen zam nan, entèl ap viv avè w tou. Mesye a di non, pa gen bagay konsa, li menm, li te konnen se te yon triyo, se yo tou lè de a ki pral viv avèk fi a. Li di non pa gen bagay konsa. Kounye a la menm lòt mesye ki te gen zam nan, rale zam, fòse mesye a aksepte l viv ansanm avè l. Ou konn kisa k tris nan bagay sa a? Se lè aprè, kounye a yo vini, yo vin pran plezi, yo vin eksplike fè a sou gwoup WhatsApp devan tout moun. Tout moun pa pran sa anyen, yo byen vag. Kòmsi se yon fè nòmal. E sa k pi mal la, lè l ap di, o, ki fè gen zam Sendomeng? Li di, o, li fasil pou gen zam Sendomeng. Nan kapote yo kache zam pou nenpòt 10 a 15 mil peso. Se la m kòmanse pral atire atansyon nou an. Paske lè w achte yon zam 10, 15 mil peso, Zam sa konn konbyen moun ki tire ke yo tiye avèl, konn ki zak yo te fè avèk zam sa. An Ayiti pil bagay poze, yo pran, yo antre nan yon baz, yo kraze yon baz, yo pran zam, yon bagay, non. Men isit, gen yon sistèm jidisyè ki prèske menm jan ak nenpòt gran peyi. Si pa egzanp yon zak te fèt avèk zam sa, ke w vin achte 10, 15 mil peso sa, epi gen yon ankèt k ap mennen, epi vin gen yon lòt, menm lè w ta revann yon lòt moun, epi yon pran tou sou li tou, yo ka vin jwenn ou kote ou kache a. Donk, la nan ti peyi moun yo vini an, kote ke n ap kouri dèyè imigrasyon, kote ke nou pa menm an pè, nou pa ka travay, kounye a nou antre ap nan vyole gason, nou antre ap achte zam ilegal, nou alèz. E li di konsa ke gen anpil Ayisyen ki gen zam ke y achte konsa, nan Capotillo. Moun ki pa konn sa k Capotillo a, Capotillo a se yon zòn ki te ka menm jan avèk Belè, ki te ka menm jan yon geto. Kote ke se yon punto de drog, se yon kote ki gen bras dwòg. Kote ke menm SWAT, menm, m bliye ki yo di bagay sa, ki yo rele sa yo, inite espesyal sa ki pou fè swivi avèk moun dwòg la, lè y ap antre la, dèfwa pa menm ka antre menm. Donk nou menm ki malerezman se la n ka anfème kay, nan nou antre nan konfyolo ap achte zam ilegal bagay. Sa n pa konnen, ou wè lè dominiken an yo arete l, yo pa menm benyen ba l ni chèz elektrik, ni okenn matir pou l kòmanse di kiyès, kiyès ki te nan zak la, kiyès pa t nan zak la. Ay, nou twò alèz kay moun yo ki fè kounya la nou kòmanse antre nan achte zam ilegal. Avèk anpil fwa lè yo di gen zak ki fèt, yo di w te gen yon Molenon ladan l tou. E lè te gen Molenon ladan l tou, tout sa ki pral pase a, tout pral lave kò yo, tout chay la pral tonbe sou do Molenon sa ki te ladan l tou a. M panse la a nou ta vini al mete e kou, al aprann kou, mete konesans nan tèt nou, èske n konprann? Ke l fi, ke l gason, gen yon bon bagay ou ka aprann fè. Si w te konn fè cheve an Ayiti avèk ti peny, ti bagay, aprann fè cheve tout bon. Ou ka lwe yon ti espas avèk yon lòt moun oubyen pou kò w, ou kòmanse fè cheve, kòmanse mete metye nan tèt ou, kote ke menm lè w ta gen lespri, menm lè w ta gen nan lespri w te ka on lè w al kay Biden, ou al kay, ou al Chili, ou al nan lòt peyi, men omwen w ap gen yon metye nan men w. Si w fè 2 zan isi, w pa gen omwen yon 3 sètifika nan men w, ke w pa vin regle anyen isi a. Nou pa vin regle anyen isi a. Isi a se kote w ka aprann fasil. Ou pa ka antre nan enstiti k ap mande w fòk ou valide papye. Gon bann enstiti kote ke w depi w peye yo, ou ka pran kou yo. Ke ak paspò, ke w san paspò. Nan nou antre, medam yo, fanm parèy mwen sa yo, m'en sa, mwen m pa di, m pa vin preche moun ke w sen, e vi paw. Yo di w ou omo, demen w pa omo, demen w triyo, demen w pou kont ou, fè sa w vle, se kò w, se afè w. Men afè pou w ap fòse moun nan fè l avèk on zam, w ap menase l san konsantman l, antanke fi ankò ou menm, ou menm ki di sa, okontrè li menm di ke li gen yon fo tou li menm, dèfwa li pran plezi l tou nan mete pou mesye. Se sa l ap mache fè, envite w lakay li, l vin lakay ou, li mare, fi a menm ki mare mesye ak sentiwon pou y ap vyole l. Alò, lè y ap di m kama egziste, mwen èske kama egziste vre? Donk, on fi, e se si, m gen tansyon, mwen menm sa e panse pa m, sa e panse pa m, eskize m. Se pa premye fwa l fè sa. Donk, pa konn konbyen jèn ti mesye l ap fè sa. M se yon moun, anpil moun ka panse m se yon feminis. Aparamman wi. Men m se yon moun ki reyalis, ki jis. Ou fè sa la a, nenpòt ke m te feminis ou m pa feminis, sa a m pa ka aplodi l ansanm avè w. La ou ta dwe merite pou w jwenn tout pèn ou paske ou vyole yon moun san konsantman l. Se osi senp ke sa. Pa gen benyen kache lonbrik. Nou di n bezwen dwa, nou bezwen legalite pou sa a, pou n fè sa a, kounye se gason k ap vyole, n ap mache vyole gason, se sa a nou bezwen legalite a? Pou n fè sa a? E m konn wè gen moun k ap di sa sou paj yo, yo vle, men m konn pran sa kòm se vyole yon gason. Kòman m fè pa fè vyole yon gason? Hein? Men genlè kounye a m kòmanse konprann lè y ap mache di men lè m ap mache vyole gason yo. M ap ban nou yon konsèy. An Ayiti m konn ap al kay moun poutèt e kidnapin. Men kounye a kòmanse evite al kay moun nan fè rankont selibatè sesi sela bagay. No way. Pa fè bagay konsa. Paske ou pa konn kisa k ap tann ou. Nou vin kay moun yo, nou fè tout afè nou, tou lè bagay, jan nou vle. Gen lè panse isit pa gen jistis. Kale kò nou ap wè si isi pa gen jistis vrèman. Kale kò nou pou nou wè si e si pa gen jistis vre. Fi nou pa di konsa pa respekte dwa nou isi. Si w pa ta dwe menm di ankò ke n ap di pa respekte dwa nou isi, Dominiken ap maltrete nou. Poutan, dènyèman la, sou fwontyè lan, malgre tout menas ki genyen, moun yo te toujou metrize yo, pa t janm tire sou yon grenn bsap. Tandiske nou menm nou manje yo, nou krible yo. Nou krible yo. Epi nou vle moun respekte dwa nou? Daprè sa, Dominiken yo pa konnen yo? Ti ti sa n ap fè la dènyèman la, li pa rive nan zòrèy yo? Nou lèd anpil pèp ayisyen. E ke nan tout sistèm nan nèt ke nou pa bon. Nan tout jan nou pa bon. Jèn fi k ap swadizan k ap chèche moun pou met nan vi yo a, pridan. Jèn gason, ou menm pridan. Sitou si gen bagay ou poko konn fè, pridan. Ok, fanm ayisyèn nou konnen lontan ki te fème, ki te inosant yo, sa pa egziste. Kounye a, fanm ayisyèn ap mache fè tenten menm jan ak tout nasyon. Ezite anvan n kouri foure kò nou anba yon moun. Se konsèy sa n te vin pote pou nou. Swete n pase yon bòn fen jounen. Se te Madam Pierre, yon ti konsèy pou nou tout.